Fèmen djòl ou menm. Ti mesye, sa k ap fèt? Oh, sa gen la menm. Poze, poze. Poze. Sa nou genyen n ap soufri konsa? Ah, ou strès menm. Ou konn sa nou di la menm. Lavi di, lavi chè, tout sa menm. Mesye, nou gon chanèl YouTube la, tout moun ki gen strès, w ap retire l yon moman tan. Oh, voye n al gade menm, ki jan non an ye menm. M ap tou pwofite di sa pou tout moun. Nou gon chanèl ki se BBNV Production. Nou gen yon ti seri n ap jere la, bagay nòmal. Tout timoun ka gade, e ou menm pa neglije al gade. Lè w rive, pa bliye abòne, like, pataje avèk tout zanmi w yo. Ok, mèsi. Yes. Yo, yo, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Yo, kanpe la, frè, kanpe la. Yo, kou na, bay misye, bay misye, bay misye. Yo, ah, yo, desann moun, papa, ap pase misye la menm. Sa k pase? M ap mare je misye menm. Mare je misye. Ki jan de bagay sa yo n ap fè la, mesye? Yo, m t ap frape bagay la nan tèt misye, mare je misye menm. Oh, mesye, ki jan de bagay sa, mesye? M ap mare je misye menm. M pa konprann sa k ap fèt la, non. Yeah, ann ale menm. Ki moun n ap fè misye menm? N ap fè la misye menm. N ap fè la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mesye. Fò n mare misye. Pou nou de menm. Poukisa n ap mare m nan, mesye? Ay, yo, oh, vire do non men. Sa pase misye la menm? Kèt. Pou ki jan de bagay sa yo? Misye pa gen kòb sou li. Li fre konsa l pa gen anyen non men. Misye pa gen kòb sou li. Non men. E nou p ap ka kite misye kanpe twòp non, vin chita. Depi w wè sa menn, kot fanm misye sòti menn? Misye kot fanm, li pa met kòb nan pòch li menn. Nan fanm ou ta prale menn. Kòman se nan fanm m ta prale? E talè menn. Yo, m p ap ka rete non frè. Ou konnen demen maten m nan lari menn. Ou konnen lakay la menn. Jan m poze m menn, m son nèg menn, m tèmine etid menn, m pa ka nik ret konsa la. M ap fè bagay sa, fò m al manje menn, m ap vini menn. Bon bagay la pou m kenbe nan men, men si l vle sove nan men mwen menm. Yo, papa, riske w fè m riske vi m nan, m fè bagay sa, ou pa konn si yo pa wè m menn, men non menn. Yo. Kiyès ki wè? Mesye, sa vle di n ap kite m la? Si m wè patnè a, m ap voye l pou ou menn. Ou va voye l mwen menm. Yeah. Yeah. Kèt mesye. Bon misye di men nan zòn nan bagay la ye epi m pa wè nèg yo menm. Yo, ou wè la menn. An m tande vwa yo. Men, m ap mete w anndan kou misye vini paske m voye dèyè misye la depi l vini la nòmalman la n ap mete w anndan. Yo, sa k gen la mafya? Ye, poze wi menn. Oh. Ou antre menn? M antre baz mwen. Men moun ou te di m pou m voye pou ou a wi. Ah, misye la. Yeah. Oh, ouvè zye m non pou m wè sa k ap pase a. Gen lajan la, ay di fò n fè lajan nenpòt jan. Kanpe. Lage figi misye. Apa misye p ap kanpe menn? Lage figi misye. M ta tou fizye l la, e pa? Non, pa fizye, pa fizye. E kòb n ap fè. E kòb n ap fè, nou pa nan fizye. Sa k ap pase konsa? Anpi depi yo pa pot kòb la vini la, m ap gaye kaka li. Non, nou pral rele pou yo pot kòb la. Paske kòb k ap fèt la. Lage figi misye. Fò nou fè kòb. Mwen lage figi ti vòlè a, se pa misye plen kòb epi yo p ap bay moun la, yo p ap bay ti jèn lajan pou yo fonksyone. Nou pa konn ti blòdè bezwen lajan mesye. Lage figi misye. Bèl bagay misye ap mete mesye. Wilbens. Chita. Apa misye konnen m? Kòman w fè konn misye menm? E ou k fè m jan de bagay sa yo? Ou konnen m? Apa misye ap site non m la kareman, ou rekonèt mwen menm? Kòman si m rekonèt ou a Wilbens? M ap fizye w wi. Non, se pa m di w pa fizye men, e kòb n ap fè. Bon misye ap site non m menm. Wilbens. E men fout nèg la kèk kalòt nan bèk li depi w wè l ap site non men. W ap site non m? Wilbens. Fèmen djòl ou menm. Ou fè mechan konsa. Fèmen djòl ou zanmi. Depi l wè l ouvè djòl li la m ap gaye kaka l. Kòman nou fè trèt konsa? Kiyès ki trèt la? Fout leve men. Ou menm. Fout mete w anndan men. Al fout kaka anndan men. Al fout salopri a anndan men. Bliye mare je ti vòlè a kanpe avè l mwen. May misye men. Sa vle di nou pa ka kite zye m konsa. Ou wè kote w prale? Pa di Wilbens ou menm k ap fè m bagay sa. Pa site non nèg la menm, m ap fout. Bon gason konnen. Misye bon, ann ale. Leve misye mete men. Antre. Antre. Kanpe w la. Kite misye la. Wè la. Lè paran n pot lajan vini, lè sa. M pral rele paran w pou pot lajan vini. Si l pa pote l vini, m ap ba w semèn pou fizye l. Wè l. E m ap lage l. N ap kite misye la. Ebyen, sa n ap fè? N ap delage figi misye? Lage figi. Non, nou pa ka kite l la konsa. N ap mare figi. Kite misye konsa? Tou konsa. Pa gen lage figi la fè. Ou wè kote l te ye? Kite kanpe la ou menm. Kanpe la. Ann ale. Ann ale. Nou pral brase lari a pou n jwenn yon lòt grenn. Grenn nan mouda. Kèt mesye. Depi avè m bay pitit gason m nan non. Li pa konn fè tout tan sa yo deyò non, depi avè m pa kwaze l menm. Fò m al sòti m al chèche kote m wè l e sa pap pase konsa. Yo men, sa nap fè a misye men, li pa konn zèl anndan li men. Ebyen paran misye pou nou pou map baw nimewo paran misye menn pou rele paran misye menn pou paske nou pa gen ofelina la menn dayè moun sa yo gen lajan e yo gen gwo boutik e yo e paran misye ka bay misye manje. Shit menn fòm sòti la wi menn pase li pa voyem fè dil la avèk misye m pa konn sa misye fè non menn kèt fòm sòti la poum konn sa misye fè wi poum al rele menn poum ka tcheke nèg la poum fè dil la menn bon mwen bonm fè la la pi kout menn. E nou pa gen manje pou nou bay misye. Nou menm nou pa ka brase lari a pou nou bay vakabon manje menn. Banm nimewo a non. E wap fè 36 menn. Talè. 36. 36 98 menn. 98. 81 93. 81 93. Yeah. Rele paran misye ou konnen mwen m pap ka tèlman rete la non. Map deplase epi sa tonbe ma na fèm konnen ok tande. Epi ok. Ebyen respè men. Yeah, regle bagay yo men. Ok ok. Poze bòs la. Bon, bon piti la pati li pa wè m pa wè. Pa misye pa pa misye sou kou menm nan. Oh, m te ka di yon bagay wi men fò w ta di m kiyès ou pa wè a, m pa konnen non. Misye gen yon kepi nan tèt li, gen yon mayo nwa epi gen yon mouchwa nan kou l gen plizyè koulè foula. Ah, m pap ba w manti frè, bagay sa frè m pa konnen l non men. M pa konn bagay sa w ap di m nan. Bon ok, di m yon ti bagay men se yon ti bagay de sa menm. Non, ou mèt chache men, bagay sa w ap di a m pa konnen l. Mèt chache. M pa kwaze bagay sa. Mèt chache m ka trouve. Non, ou mèt ale papa, m pa kwaze bagay sa. Men depi w di m mèt chache, m ka trouve l monchè. Oh, kèt, piga e piti a non men. Piga e piti nou kidnape a non men. Kèt. Antoulèka men, m pa t ap ka di lepè anyen nan sa non, paske nèg razè men. Pwoblèm peyi a ki fè sa men. E pa bagay pou nou ta fè non men. Vrèman vre lepè a byen dezole men l ap pase la. Ah, m reziyen men, m reziyen a tout bagay. Sa e nan mouda misye men. E pa vanzè menn, pa mafya menn, men kounya piti a ale la, l kite nimewo a nan menm, m pa ka rele misye non menn. Fò m ta jwenn piti a menm pou m bay nimewo a pou li menn. Yo a gen la menn. Y ap gen la. Men poze frè. E sa k gen menm? Kòman bagay la jere la? Misye anndan wi menn, men yo ban m nimewo l la menn pou m. Oh rele l monchè menn. Fè sa rapid menn. M bezwen kòb wi menn. M pa ka ret nan game nan konsa non menn. Alo? Alo. Bonswa, se pa papa Nolens? Wi, se papa Nolens wi. Misye nan men nou wi menn, w ap bezwen 100 000 dola pou vin dèyè l. 100 000 dola mesye?